Jodi a m te deside fè yon ti sòti, mwen ak Elo, pandan ke li te vin pran yon ti poz nan travay li. Epi lè a te rive sou li, li te deside di ke pou m mennen l al nan travay la. Malgre li pa t janm kwè ke li te konn kondwi. M di ann ale non, li panse nan blag, m di m pral pran machin nan, epi l monte m ap mennen w ale. Lè l wè m al dèyè machin nan, epi l monte, m di ann ale. Kè l sote. L ape pale nan machin nan. Epi mwen m deside m ap fè ti kout volan, ti nòmal. Nòmal, nòmal, malgre, ou konnen. Fò m jere tèt mwen timidman. Bagay konsa l ye, peze api, epi n ap avanse. E m te mennen misye jis la Colorada. L ap di, e Oris pa ka fè sa Oliva la ap fè a non. M di pa enkyete w menn, depi Ayiti m te aprann sa. Malgre pratik yo te vrèman difisil, men kanmenm, nou eseye kanmenm. Ok. M te still kontinye. N ap dyaloge nan wout la. Nou t ap dyaloge epi ba l ti kout volan. Sa l ye son bi sou track sa. Patnè pa m, Oris. Mikenlove bon sèvis. Epi a chak grenn moun k ap pase sou videyo a, k ap like, k ap kòmante, k ap pataje, e k ap abòne tou. M renmen nou anpil, chak bèl fanm, chak bon blodè, granmoun kou timoun. M renmen nou anpil. Kontinye avèk kontni yo. Ban m love la, fè m santi ke nou renmen m. Epi m ka ban m ankouraje fè sa ke m gen pou fè a. Ok guys. Mèsi. M ap neglije ban nou kèk ti videyo. M la pou nou, m ap kontinye fè sa k esansyèl la, ok? Pa bliye se toujou pitit ou, zanmi w, frè w, kouzen w, ki se Mèt Ronald, surnom Style Polyvalent Promo. Ok Kelo, respè pou ou frè m. San promo, solid, solid. Ciao, ciao, m kanpe la mwen menm. Kelo t ap mande èske m te konn kondwi depi Ayiti. M di pa fè sa monchè, e pa isi non m aprann kondwi. M te kòmanse depi Ayiti. Malgre jan difikilte a te ye, m pa t neglije, ok.